Bonjou, bonswa, sa depann de lè wap tande mesaj sa. E jodi a nou pote yon bon nouvèl pou ou. Nou pote yon bon bon nouvèl pou ou jounen jodi a. E nou konnen, sitou pou Ayisyen parèy nou yo, ki ta renmen vizite yon peyi, just ka viv yon kote yo pa konn kòman ki pou yo vizite e pou yo fè demann de viza jodi a. Se sa nou pral pale w, nou pote yon bon nouvèl pou ou. Pou nou derape rapid, nou pap fè tèlman anpil pale. E n ap mande avèk zanmi w, fanmi w, pataje, pataje, nan pataje, paske lè w pataje ou fè kè nou bat fò. Ou renmen nou. Si w bezwen plis nouvèl, w ap toujou kontinye pataje pou plis moun ka tande sa k ap di an. Epi, se sa nou pral pale w, pou ta bezwen pran yon viza an Frans, ou menm k ap viv Brezil, m pral montre w kòman ou kapab jwenn yon viza an Frans pou vwayaje. Se sa nou pral pale w, dakò? Dakò. Pou nou vwayaje, pou bezwen yon viza an Frans, ou menm k ap viv Brezil, ou menm ki rezide nan teritwa Brezil la, ou menm Ayisyen, just ou bezwen ke pou antre an Frans. Kisa w ta renmen? Pou antre an Frans, pou ou menm k ap viv Brezil, pou bezwen yon viza an Frans, bagay yo trè fasil. E li disponib sou sit viza viza Frans nan Brezil. Sit sa a, li gen rapò, n ap wè, e nòmalman, menm si nou pa wè, menm ap wè m gen yon konpitè devan m lan, menm si ke nou pa wè, n ap wè. Nòmalman, m gen yon konpitè devan m lan, jisteman, se sa m pral pale avèk nou, de viza an Frans lan. Kisa? Pou pran yon viza an Frans, ki kondisyon Lafrans mande? Ki kondisyon anbasad la mande pou genyen, ou menm Ayisyen k ap viv nan Brezil, jisteman pou ka pran yon viza an Frans? Tout sa nou pral pale w, nou pral pale w de verite. Si w bezwen fè verifikasyon an, n ap ba w sit lan pou antre sou li nòmalman, epi aprè sa, ou pral verifye, w ap wè tout bagay nòmal. Pou premye videyo nou jodi a, nou vin pale w kòman pou pran yon viza an Frans ou menm k ap viv Brezil, Chili, Ayiti, nan ti peyi yo, kòman ou kapab jwenn yon viza an Frans pou antre. Si tout fwa sa p ap deranje w, ou pa ka tann viza an Frans lan, oubyen ou fè yon natiralizasyon ant Brezil, w ap pi fasil antre an Frans. Men, ou menm ki poko gen tan nan Brezil pou fè yon natiralizasyon, pou daprè lwa ki antre, pou daprè dokiman yo mande yo, ebyen, nou pral eksplike w kòman pou jwenn viza sa a pou w antre an Frans, se sa nou pral pale w. Premyèman, pou jwenn yon viza an Frans, fòk ou rezide nan Brezil, fòk ou gen rezidans. Rezidans ou genyen an, fòk rezidans lan li valide. Nou konnen tout fwa ke yon rezidans valide epi w ap ka jwenn viza. E dezyèmman, fòk ou gen paspò w ki valide. Lòske paspò a valide, lè sa a, l ap fè w pi byen. Men si paspò w valide, ou pa bezwen okenn al pran chans. Ok, nou pral pati la. Dezyèmman, Lafrans nan Brezil. Nou konnen nou gen tradiksyon konpitè m nan, ki tradui an kreyòl. M pral tradui. Li di konsa, França no Brasil. Lafrans an Brezil. Li di konsa, ao visto pedir solicitação Brasil, acontecido pelo Embaixado França em Brasília, pelo Consulado Generais em França, São Paulo, Rio de Janeiro. Sa vle di ke nou, ou menm ki pale pòtigè, jisteman ou ka eseye konprann, nou pral tradui pou ou an kreyòl. E li di konsa, aplikasyon pou viza Lafrans nan Brezil. Li di konsa, anbasad Frans Brasilia, akò konsila Frans yo, São Paulo, Rio de Janeiro, pou kapab jwenn yon aplikasyon demand de viza sa. Pou chèche konnen prepare, soumèt dosye oswa pwogrè aplikasyon an, konekte Frans, Brezil sou entènèt viza ofisyèl Lafrans lè l sèvi ak yon diferans lang disponib sou anglè oubyen espanyòl. Ou te sa di an pòtigè? Ou bezwen konnen pou m tradui l an pòtigè pou ou? Enben m pral tradui l an pòtigè pou ou. Ou menm k ap viv, ou ka tande sa. Li di konsa, Para informa prepara apresenta e doce companhia andamento do seu pedido conecta em França ou site oficial do visto para a França, parte dos referentes idiomas disponíveis, francês, inglês, espanhol. Pou kapab jwenn viza sa. E pou nou pa fè anpil pale, jisteman, nou prale dirèk. Kòman ou kapab jwenn viza? A, gen moun k ap di, a, kòman, misye pale twòp, kòman ou kapab jwenn viza? Ok. Nou pral antre, ki kondisyon mande? La, nou pral wè se yon fòmilè m oblije retire, e m te pran randevou, m te fè, m te pran chans lan tou, ou wè m di w lan. Men malerezman, m pa t oblije ale. E n ap wè yon fòmilè la, si n ap byen gade devan kamera, n ap wè yon fòmilè. E fòmilè sa, n ap wè nòmalman, w ap wè kisa l make, n ap wè fòmilè a kisa l make, nòmalman. N ap wè tout dosye, ok. Fòmilè sa, premyèman, li nan men m, w ap wè fòmilè a nan men m la. E fòk ou gen tout sa. Aprè fòmilè a gen 2 faz. M retire l, li gen 2 faz. Wè li? Sa se premye. Sa se dezyèm. Ok. Nou pral pati pou jwenn yon viza. Yo di konsa ke pou jwenn yon viza 90 jou. N ap pran l la. 90 jou. Pou jwenn yon viza 90 jou, yo di konsa, para estrangeiro residente no Brasil, visto registro nacional, estrangeiro validade mínimo 6 meses. Yo di si w etranje, w ap viv nan tè Brezil lan, depi rezidans ou valide li gen 6 mwa, ou kapab jwenn yon viza. Premyèman, kisa w ap gen bezwen? Yo di konsa, um formulário pedido, visto curto durante devidamente preenchido. Yo di konsa, premyèman, w ap gen yon fòmilè. Fòmilè sa a, w ap ranpli fòmilè a. W ap wè la? N ap wè la? E nòmalman, n ap wè, sa se, premyèman, se fòmilè a. Dezyèmman, w ap gen yon foto, w ap gen yon foto 3 pa 4. N ap wè l la? Yon foto 3 pa 4. Twazyèmman, w ap bezwen rezidans ou. E sa nou di w. Twazyèmman, w ap bezwen rezidans ou. Katriyèmman, w ap bezwen comprovante residência no Brasil. Kiyès, kisa ki comprovante residência no Brasil la? Sa vle di w ap bezwen yon papye kouran ki sou non w egzakteman. W ap bezwen yon papye kouran ki sou non w egzakteman. Dekwa, lè y ap voye paspò a ba ou, se nan adrès kay ou y ap voye l pou ou. E senkyèmman, w ap bezwen passaporte emitido pelo menos 10 anos validade, mínimo 3 meses. Sa vle di fò paspò valide. Yon paspò gen 10 an, yon paspò 10 an, ou gen yon paspò 10 an, ou gen yon paspò 5 an, men fòk li valide pou jwenn viza sa. Epi, sizyèmman, toujou menm bagay la, setyèmman, justificar suficiente para estar útil a declaração imposto renda. Fòk yo jistifye vrèman vre èske w ap travay. Si w p ap travay, èske w ka al fè yon demann viza? Non. E sa nou vin pale w. Justifica. Fò yo jistifye pou yo wè èske w ap travay. Se sa li. Pa gen anyen nan sa. Ou wè sa l di la? Justifica. W ap wè? Menm si nou pa wè byen, m ap ede nou. Yo di konsa, setyèmman, fòk ou gen kontra-chèk. Três contra-cheque. Kisa kontra-chèk la? Siyifi 3 ekstrato w ap retire nan yon bank ki nifi ou depoze yon kòb sou kont ou. Oubyen, epi apre sa, fòk ou gen papye feryad ki fè w konnen ou nan vakans ou bezwen al an Frans. Sa m di w lan? E w ap wè la, uityèmman, yo mete reserva bilhete aéreo ida e volta. Uityèmman, fòk ou gen biyè ale retou. Si w pa gen biyè ale retou, ou p ap kapab. Fòk ou gen biyè ale retou egzakteman. Depi ou gen biyè ale retou, pronto. Epi yo di konsa, e yo di, ah, bon, yo pa mande anyen ankò. Ou konprann? Yo pa mande anyen ankò. Se sa sèlman yon Ayisyen bezwen pou ale an Frans. Se sa m di w an? Se sa sèlman. Premyèman, w ap tande byen. Premyèman, Ayisyen sipoze gen rezidans. Dezyèmman, l ap bezwen yon foto 3 pa 4. Twazyèmman, katriyèmman, l ap bezwen rezidans li ki valide. Senkyèmman, l ap bezwen paspò l ki valide. Sizyèmman, l ap bezwen yon papye kouran. Setyèmman, fò yo jistifye èske ou an vakans oubyen ou pa an vakans vrèman vre nan travay kote ou ye a. E uityèmman, fòk ou gen biyè ale retou nan men w. Epi se sa ke yo mande pou Ayisyen kapab antre an Frans. Men, m vle m pa di w sa tou, fòk ou gen yon fòmilè. Fòmilè a fòk ou ranpli l, w ap ranpli l sou entènèt. E pou ranpli fòmilè sa, Pa janm kite moun di nou, a, ban m ranpli l pou ou, ban m fè w isi, non. Ou menm pou ranpli afè a mwen. Sa se premye fèy la. E n ap wè la, la, si n ap wè, egzakteman, m pa konnen si n ap wè l byen. La n ap wè. Se fòmilè sa. Lè nou fin ranpli l, n ap pran randevou. Sa se yon papye randevou m te pran sou non m. Sa se yon papye randevou. N ap pran randevou, randevou a, n ap wè randevou a, w ap mete non w, prenon w. Li pa gen manti nan sa. W ap wè l gon nimewo kòd, se nimewo kòd sa, lè w rive anbasad la ou pral peye. Ou wè li? Sa se nimewo kòd sa. W ap mete non w, prenon w, ki nasyonalite w, ayisyen, epi w ap mete nimewo paspò w, w ap mete nimewo telefòn ou, w ap mete imèl ou. E aprè ke ou fin mete imèl ou, l ap konfime. Pandan ke fin konfime, e aprè sa, w ap wè papye a ap sòti. Lè l fin sòti, w ap pran l, w ap jwenn yon boleto, w ap wè l gen yon tras anba l ki pou peye, epi w ap pran l, w ap fè, w ap mete l la.